Theriel Thelus, m ap mande pou w fè yon mwa san w pa ba nou nouvèl. Paske ou ba nou move nouvèl. Janmsotba rich, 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 rich nèt ale! Demen, ou te sipoze prezante ekskiz a 4 è. Ou anonse 4 è 30, j'attends. E se aprè ekskiz ou a m pral pale ak peyi a. Paske m ap gade kòman w ap di pawòl yo. M ap met tout bouda w deyò nèt pou respekte moun pou la. Ou pran m nan pyèj. Je suis d'accord et conscient de ça. Efektivman, misye set up mwen. M pa gen pwoblèm ak sa. Misye wè m di sa m di, misye pran m nan kou sa. Men gon bagay ekstrèmman enpòtan. Gen de pati misye pale lajan avè m. M kabre l sou sa. M pa menm konn moun yo rele Lè l di pou yo desann paj li, m di men non, m pa gen, fò l li tout ekstrè mesaj sa yo tou. M di mwen menm, m pa gen pwoblèm a paj nèg la, sinon m t ap ripòt li, ripòt m pa ripòt li. M p ap voye kòb pou bay hacker atake paj nèg la, sa pa enterese m. M pa janm ripòt paj moun. Aprè sa yo di ke dam nan ap ban m 50 mil dola pou m fè silans. Janmsotba rich, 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 rich.